Vwazin nan se pa pale m vin pale mal o. Men fò pran moun tou mezanmi. Ou fè lendi, madi jiska samdi w ap mache. Hein? Kounye a pou jodi dimanch lan la, s on ti sòs saran w ap vin rele m, w ap vin ban m ladan l. Kòman? Kòman? Mwen. Mwen m ap imajine m, poukisa ti granmoun yo pran jèn yo menm? Lè ti granmoun nan gon ti tèt fè mal oubyen li santi li pa byen, yo al ansanm ak li lopital, li pè mouri wi. Kòman? Kòman? Mwen. Vwazen an, madanm ay se li ki pi bon moun nan katye a, pi bon moun ki gen nan katye a. Men se lajounen, lannwit li ou pa ka kenbe. Kòman? Kòman? Mwen. M pa konprann vwazin nan depi se aswè men kote hey. Kòmsi men frape pòt m de yon ti manje. Vwazin nan pa janm la. Men lajounen li li w ap wè l ap dòmi tou fatige depi w ale lakay. Tou fatige. E yo di m vwazin nan pa lougawou. Vwazin se ye nan kòmantè a. Vwazin nan pa lougawou. E lannwit li soti. Kòman? Kòman? Mwen. Mwen kote m ye la m pa gen lespri. Men m gentan imajine si manman m ake papa m pa te kwaze ansanm pou yo te sou menm kabann, pou yo te. Yo pa t ap fè m. Kòman? Kòman? Mwen. M te gentan di vwazin nan sa, menm jan w ap eskonte nèg la, menm jan w ap pran kòmsi mara moun yo, se konsa w ap wè eskonte kay tou. W ap wè eskonte kay. Eskonte kay. Enben, e pa kounye a m tande vwazin nan gentan lwe kay jis Sendomeng. Kòman? Kòman? Mwen. M pa konprann vwazin nan. Òtrejou m bare ansanm ak on mawon moun on bon raje. M wè l kouri pran kòb li lonje ban m. Li fè m konsa. M pran kòb la. M ay di mare sa, mwen konn se peyi peyi m ay di sa wi. Kòman? Kòman? Mwen. Granmoun lontan yo te tèlman tchak, menm gen grann m la, premye papa pitèy la, se sèl li k konnen se bòpè li ye. Kòman? Kòman? Mwen. Mwen vwazin e pa bagay pale mal non, m wè w gon timoun w ap maltrete y, vo mye m wè w te pran y ou pote y ba vwazin nan pliske se bèlmè y yo pa konnen, paske m wè lè w pa la w kite y nan men y byen benyen y. Kòman? Kòman? Mwen. Pou lekòl la pral ouvri nan jou k ap vini la yo, pou telefòn ou kenbe y gate, y te ka touye w, bon nan ki w ap rele kliyan yo? Kòman? Kòman? Mwen. Senpleman granmoun a timoun 12, 13, 14 an yo kenbe yo. I gon seri mesye 28, 29, 30 an menm. Twòp limena ba yo beny. Se nan yo y ap voye remize yo. Kòman? Kòman? Mwen. On moto frape w, moto k ap mennen w lopital. Machin frape w, machin k ap mennen w lopital. Sa ki ka konprann, konprann. Sa ki gen zòrèy pou tande, tande. Sa k gen je pou tande tou, tande. Sa k gen je pou tande, tande. Menm si w ta ale fè w malad, kanmenm w ap tounen ankò. Kòman? Kòman? Mwen. Premye la, depi w wè fè klè paw, m soti deyò, m chita anwo balkon lakay an m. Mèt solèy cho pa solèy cho, la m rete. Gen moun k ap mande èske m ap travay, èske m p ap travay. Se mwen k konnen m ap travay. Depi vwazin nan pran moto, li soti pou 1. Kanmarad vini m di sa. Kòman? Kòman? Mwen. Tout moun sipoze respekte yon grenn Ayisyen. Wi, nou sipoze respekte yon grenn Ayisyen kòmsi ki gen kran, ki gen lafwa menm. Lafwa, m pa bezwen ap fè gwo bri konsa, e pa vre? Li bezwen gen lafwa menm. Ou imajine w la, w al anndan mache ri 9 oubyen w desann ri 3, w al achte. Ou wè yo ba w yon seri de gwo bourad, oubyen yo pile pyè w, depi w gen malè w reponn yo. Ti kòb ou gen nan men w lè jwenn yo lontan. Kòman? Kòman? Mwen. Sa ki rive la, oh, oh, sa ki pase la, oh, oh, sa ki, oh. Madanm marye. On ti bout pen yo sot ban m la. Louvri bouch ou pou mwen. Manmè, louvri bouch ou pou mwen. Kenn nan anndan. M pa kite pou ou. Sa w di m la, madanm marye, sa, ki, kèt mesye. What you say? Li pa gen anpil, lè a fè m pa jete ti kal. M pa fè fout mwen twòp, madanm marye, met 3 jou tounen. Madanm marye, met 3 jou tounen. Madanm marye, tounen. Met 3 jou tounen. Nan tèt ou, m ap frape la kon pa vle met 3 jou la, madanm marye. Madanm marye, pa ka fè move sans cheri. Kijan fè w ap manje, yo toujou di w konsa, yo toujou di w konsa, lespri de pataj la fò toujou fè. W ap manje, madanm, mesye marye w gen 5 an ak ey, w ap manje yon ti pen ak zòbòk, w pa ka kite pou li tounen. Ti bout pen yo, m ap mete m ajenou towo, m ap mete m ajenou. Men. Madanm, madanm, kanpe la tonnè. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy, woy. Yes. Fuck, man, m ap touye you, man. Shit, mi fè byen dous. Madanm, mwen fè byen dous tonnè, men ta se Jesus! Madanm, mwen pa konn jwe. Se pa jwe m t ap jwe. Ay, m ap fouti jwèt avèk kòmandan w konnen. Se ti womans k ap fèt. Se ti womans, kòmsi m. Madanm, sa k pase? M te jis kenbe kab la. Lè fini yo m pa konprann. Mezanmi, kon se yon moun ki ban mwen yon bout pen ak yon ti kal zaboka. Kounye a m manje, m pa bay. Manje m manje m pa bay la kounya i mete m ajenou epi Manti l ap, manti l ap. Mete ajenou. I ta pral bat mwen. Jwe m ap jwe avè l. I ta pral bat mwen. Ki dwa w? Jwe m ap jwe la. M pa ta jwe. Dirije mouche. Mezanmi! Jwe m ap jwe. Jwe m ap jwe. Gèt manman w. Quelle humiliation! Quelle humiliation! Yo, Iza ki nèg? Sa k pase menm 3 bèk? Ou konn, ou, i gon nèg te vòlè yon bagay. Pandan moun ap rele bare, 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 bare. Ah, m te wè misye. Fap, m kwè, m kouri dèyè misye. Lè misye lage, m pa ka jwenn misye. Ap! M rele kanpe. Repran sa w di ankò. Sa w fè? M rele kanpe, lè di lè m rele kanpe a. M rele bouke. Lè m di bouke. M di bouke pase devan etann misye. Ki bouke sa? Izaki ou konnen, ou konnen lè w kouri monchè konnen ou pa ka pa bouke. Sa vle di ou pale ake bouke nòmalman ou rele bouke wi. Tande, tande misye. Lè m di bouke etann misye devan. Bouke di wi monchè m ap etann li. Pandan bouke di wi, epi menm kote bouke deplase baw pou 1. M gentan rive anvan bouke. Talè w tande w lage bouke dèyè m ale. Gèt manman w. Quelle humiliation! Quelle humiliation! Monchè, 3 bèk menm sa w konnen ki pase menm. Avè menm gon sèl vant fè mal 3 bèk menm. Kounye a, e mwen m konnen m pa t manje anyen, m pa konn sa k pase m fè m ki fè m gen vant fè mal sa. I ka se gaz Izaki. I ka se gaz. E mwen ki vomi lè m vomi. Sa w konnen m vomi? Mwen m vomi yon diri sòs pwa legim menm. Adje! E mwen pa t manje anyen depi maten. Ou tande? Ou pa konnen m manje. Kanpe la, kanpe la. Woy! Adje! Izaki! Sa ye ankò? Tande non, ou wè mwen? Ou gentan gon blag tou, m ap tande w. Ou wè mwen Izaki? Ou wè lè m bezwen keyi kokoye? Lè m bezwen atrap men. M fè lè kanpe sou tèt. Moute pye kokoye anlè nèt. Epi m fè misye lage yon ti tèt anm baw! Ou tande? Epi lage lage. Epi kokoye a matou sou tèt anm epi li tonbe atè. Baw! Epi m fè ti tèt ake pye m pap! Epi li moute nan wotè a menm. M fè ti tèt ake pye m baw! Epi li tonbe sou tèt anm ankò. Baw! Epi m fout yon kout tèt. Baw! Yo! Sèl grenn kokoye tonbe. Ban mwen tonton. Gèt manman w. Quelle humiliation! Quelle humiliation!